Li p ap mande w non menm. Wi. Poukisa l p ap mande a? Paske li panse w p ap bay? Ayisyen te gen pride. Kòmsi li, Yo gen pride sa, yo. Yes, li mèt te grangou la, li p ap desann figi l devan w. Mwen menm, bagay m te ka di. Mwen menm, Ayisyen vin sousou, man. Bagay m te ka di, man. I don't understand, bro. Ayisyen vin sousou, nenpòt moun y achte figi l pou ti grenn manje, ti grenn kòb. Ayisyen fè tout bagay kounya, man. Pou jis kounya m gen mantalite sa, man. M gen bon lakay mwen, nèg la konn grangou la, frè m. Ou ban m bwè, m p ap bwè. M di nèg la, yo vin manje la, di a non m pa grangou, manti. Manti l ap ba w. Manti l ap bay, jis paske li pa wè li menm ki pral antre lakay jis pou l vin manje. On Ayisyen, yeah. M gon ti patnè m ki te bon zanmi avè m, like, nou leve ansanm. Yeah. Gon lè grann mwen di konsa, depi manje ap separe misye la, ou konnen until nou vin gran, misye pa janm vin lakay mwen. Damn. Misye pile lakay mwen atè 2021, lè m gen nenpòt 4 an m pati, lè m tounen Ayiti, misye resi antre lakay mwen ankò, wi. Damn. Just because grenn pawòl sa, wi. Gen nèg l ap zanmi pa pou manje. Pride, wi, man. Yeah, man. Nou pèdi tout bagay sa yo nèt. Non, la gen santiman vre, papa. Pa gen imilite, man. M ap mande nou yon kesyon serye, epi panse anvan w reponn li. E pa gen, nou pa gen. Yo bay sa k pa gen yo jere. Kolonèl, panse anvan w reponn li. Panse. Si w te, yo te di w w ap vin yon lòt moun, ou te ka refè ankò, èske w t ap vle Ayisyen? Non. Damn! M pa t vle w di sa, frè m. Non. Li pa menm panse non, men. M pa panse 'cause m son bagay. Ou pa t ap vle Ayisyen ankò, bro. M di w kisa? Mwen menm, Oh, m ap vin sou ou pou mwen, onètman, m pa t ap dakò Ayisyen. E jwe nèg, bro, you serious? Monchè, m tèlman kontan, m tèlman fyè dèske m Ayisyen. Bro. Pa gen, m pa t ap santi m pi alèz. Pa fè l pou fè moun plezi. M pa fè l pou fè pèsonn plezi, non. Paske m alèz nan mwen menm. M pa kè de kisa m nan ki bò m fèt, ki bò m bay. M alèz nan mwen menm, frè m. Pa kouri non, non, m ap mande w tou wi. Oh, li kouri, li pa vle reponn kesyon an. Fò, m ap mande w ankò. Mwen renmen Ayiti twòp, monchè. Mwen renmen peyi m twòp. Ah, mwen renmen. Talè, talè, M bezwen, Colonel, panse ankò. Mwen menm, m renmen Ayiti anpil. Mwen menm m pa t ap Ayisyen ankò. Kisa fè m pa t ap Ayisyen? Yo pa ban m valè. Lè m ap gad lòt peyi yo an ka de lòt peyi. Nèg yo, nèg yo 2 a 3 wi frè. M pa t eksplike sa sou nèg mwen an. M pa t ap Ayisyen ankò. De tout fason sa p ap janm chanje. Non, non, li p ap janm chanje, men se yon kesyon yo poze w. Paske wè la si m pa t Ayisyen, m t ap yon gwo bagay nan peyi m t ap ye a la. Ok, ok, ban m di w, wè pou mwen menm, On etwal mwen ye. Kilti m nan. Peyi m blo m. Peyi a, m renmen l. M pa yon nèg ki, wè nèg sa k ap di sa. M pa yon nèg ki manje manje lòt peyi. Depi lè m ap viv bò isi a, m pa manje manje chinwa, m pa manje manje arab, e nan manje ayisyen m rete. M renmen kilti m, m renmen peyi a. But ayisyen an, moun nan. Kounye a, w ap esplike yon bagay kòmsi ki yon ti jan pi pwofon kounye a. Mantalite a, mantalite a, mantalite a. Se m di w, m pral nan bouda w. Se m di w, w ap ban m lojik la, but moun ou ye kounye a, bro. Ou pa t ap moun sa si w pa t Ayisyen. I know. Non, non, so w tande kesyon m nan. Ou pa wè sa m te di, panse anvan w reponn li. Paske tout sa, tout mizè nou pase, bro. E poutèt sa w moun ou ye kounye a. Si w te Ameriken, ou te ka vòlè w nan prizon. Yeah, you learn from. So men menm, men menm. Tout sa w di a gen plas li. Yeah, bro. Menm pandan m Ayisyen tou m te ka vòlè m nan prizon tou, m te ka yon gang anba k ap tiye timoun, k ap tiye granmoun. Sa te ka posib. Ou te ka sa, m ap pale moun ou ye kounye a, bro. Sa m ap.